Zanmi m, kòman w ye? Se Randevou avèk Patrick ki rantre lakay ou. Randevou avèk Patrick se yon emisyon ki gen 2 aks entèvansyon, devlopman pèsonèl e sante mantal. M ap envite w jis avan m antre nan sijè jodi a pou w kapab abòne ak chanèl sa. Si w apresye travay la e si w vle kominote a rive grandi, n ap envite w pou w kapab fè jès sa. Abòne, subscribe, epi dezyèmman like videyo yo, epi share li a yon zanmi si w panse sa enpòtan. Jodi a, mwen vin di w ke gen anpil moun k ap soufri nan lavi, se paske yo pa gen sa n rele lapè enteryè. Lapè enteryè sa, li sitou di a sa n ta kapab rele yon blesi emosyonèl ke moun nan li te sibi swa petèt depi nan anfans li. Men gen lòt tou, se petèt yon moun ki te fè yo sibi yon bagay, swa petèt nan maryaj yo, swa petèt nan relasyon, ann di nan vi santimantal tou kou. Men gen se nan travay, etsetera. Donk sou yon fòm ou sou yon lòt, gen de moun k ap soufri akoz de blesi emosyonèl. E sa fè ke yo p ap viv an pè. Jodi a nan videyo sa, mwen vin di w ke ou bezwen pou fè lapè ak tèt ou. E toutotan w pa fè lapè ak tèt ou, w ap tankou yon moun k ap viv toumante. Ou gen yon ti pitit nan ou, e ti pitit sa, li bezwen pou w kapab rekonekte ansanm avèk li. E rekoneksyon sa, ou dwe fè l pandan w ap antre nan ou menm pou wè ki kote, ebyen, sitiyasyon sa li soti. Sa k te fè, sa k te anjandre l, e kòman m kapab fè pou m rive simonte l. Men èske w konnen tou nan lavi, gen de blesi ke w sibi, gen de bagay ke yon moun fè w nan lavi ou, èske w konnen li kapab kontribye a siksè w osi? Paske, nòmalman, ou kapab sèvi avèk ensilt sa, ou kapab sèvi avèk tout imilyasyon sa yo pou ale de lavan. Donk, mwen vle pale d'une manière générale a nou tout ki pa an pè enteryèman. Mwen vin di w ke gen plizyè metòd ke w kapab anplwaye pou w kapab fè pè enteryè sa. Premyèman, jan m sot di a, ou bezwen rekonekte avèk moun sa ki nan ou menm nan. Premyèman, aprann padone. Aprann padone vle di kisa? Aprann padone pa vle di ke ou bliye sa moun nan te fè w la, non. Se pa sa ke m vin di w. Aprann padone vle di ke, ebyen, m ap travay sou tèt mwen pou ke sa ke mwen sibi a, pou m pa fè de li kòm yon kansè ki pou wine lavi m, men pou m kapab simonte l e ale de lavan. Paske li pa fasil, non. M pa pral mande w pou aprann padone du jour au lendemain, paske le pardon c'est un processus. Se au fur et à mesure w ap kapab rive vè atenn objektif sa. Dezyèmman, aprann valorize tèt ou. Paske ou se kado ki pi presye ki egziste nan mond lan. Dèfwa, ou konn ap lamante w sou sa k rive w la, e sa fè ke w al tonbe dan de bagay ke w pa ta sipoze tonbe. Men jodi a, mwen vin di w ke moun ke w ye a, ou bezwen ale pi lwen ke sa. Paske ou se èt ki pi presye ki egziste a. Ou dwe di nan tèt ou, si gon grenn moun ki pi presye nan mond sa, se ou menm. E se ou menm sèl. E twazyèm bagay m ap envite w pou w kapab fè osi, se toujou nan lavi, fikse tèt ou dè objektif ki kapab pèmèt ke w rive simonte sa. Paske ou wè lè w gen twòp tan lib, twòp tan gaspiye, sa fè w toujou etènize w sou de bagay ki te pase w dans le passé oubyen itilize sa k te pase w la pou kòm yon zam ki pou pèmèt w al konnen echèk pi devan. Men fikse tèt ou dè objektif ki elve, ki pral ede w dans le futur pou kapab omwens transfòme tèt ou, vin fè de ou moun ke ou sipoze ye a. Paske ou menm, ou gon kote w vle rive. Ou gon kote w te ye, ou gon kote w ye, e ou gon kote w vle rive. Moun ke w vle rive vè li a, ou bezwen travay sou li jounen jodi a. Si tout travay sa ou pa kapab rive fè yo pou kont ou, ou bezwen pou kapab wè yon moun ki, kòm ann di yon moun ke w fè konfyans, yon moun de konfyans ke ou kapab pataje avèk li moman sa, tristès sa k ap ravaje w. Gen de moun, sur le plan spirituel, ki kapab wè avèk yon pastè li, pastè a kapab ede l, men byen di se yon moun de konfyans, oubyen yon pwofesyonèl ki nan domèn nan. Yon pwofesyonèl nan domèn nan, li menm l ap kapab ede w etap pa etap rive simonte sa e pou pèmèt ke w rekonsilye avèk ti pitit sa ki nan ou ki te sibi imilyasyon, pou rekonsilye avèk jèn fi sa ki te konnen des insultes, des frustrations. jèn gason sa ki sibi yon ansanm de imilyasyon e ki panse ke lavi pa t gen sans pou li. Pa bliye, bonè w li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.